Madanm ou la, e blan. Madanm ou la, blan. Ou wè? Wi. Kòman ou ye la? Kòmè! Madanm lan, kòman ou ye? Oh, w ap reponn mwen nan dan, bon, m pral mennen blan ba ou, w ap reponn mwen nan dan. Oh, pa la, frè m nan byen non, cheri. Bonsoir, mon frère. Kòman ou ye la? Pa la, frè m nan byen non. Mwen anfòm, mwen Jezi. Gon moun ki di l pral voye 200 pèso ba ou pou tikè blan, ok? M kwè l rele. Pou tikè blan? Wi. N ap fè maraton la pou n achte tikè. Blan ap vin wè w an avril. Poukisa blan ap bezwen vini? Mwen ka bay kamera. Hein? Sa blan vin fè Sendomeng? Blan, men li mande sa w vin fè. Sa w vini fè? M ap vini kote w cheri. E madanm ou ye. Mwen an E fanm ou ye cheri. Cheri, cheri, cheri. Pa di sa non cheri. Ou di sa de onèt. Pa di sa non. Blan kite madanm ou pale. Men si m pa t ap pè, si m t ap pè di sa, m pa t ap monte dan lè non. Hein? Si m t ap pè di sa, m pa t ap monte dan lè. Menm sou gran kamera. E vre? So, ou pa vle blan vin wè w? M pa vle vini wè w? Non, pa nesesite sa. Non. Bon, li di l pa nesesite sa non, blan. Li di l pa nesesite pou vini. Ou pa wè? Ah, e pa mwen. Sa w te genyen cheri? Ki kote blan? Ki kote w ap vini? Nan ki kay, nan ki kay ou pral vini? Nan pak la ou pral vini? Blan mande si e nan pak la w ap vini. E nan pak la ou kite pou m rete? Nan pak la ou pral vini? Ah. Abe Liline, kòm ou dan lè, tou pale. Ou wè sa w te di a? Non, m pa ka, m pa gen pou m pale, sof ke m mande si se nan pak la l pral vini, paske si se nan pak la li kite. M pa gen anyen m di. Si se nan pak la l pral vini. Blan li mande si nan pak la. Wi, avè w l ap pale. Kijan yon gason vle di, l ap vin Sen, non, l ap vin Sendomeng, l ap vin wè Liline, men l pa konn si Liline egziste. Chak fwa l bezwen vini, l ap vin wè Liline, men l pa konn si Liline egziste. Blan, sa se avè w li pale. Li di ou pa konnen l egziste. Sa se avè w, e pa mwen. Mwen menm ki. E pa mwen. Se ou li di ou pa konnen l egziste. Mwen m pa ka vini pou kò m non. Bon, blan di l pa ka vin pou kò l. Èske w konn egzistans mwen? Non, yon kesyon wi. Èske nou konn egzistans mwen? Si blan pa konn egzistans mwen, m pa kwè l gen rezon pou l vin Sendomeng. Sa l ap vin fè Sendomeng? Ou tande mwen? Li di w si w pa konn egzistans li, sa w ap vin fè Sendomeng. Se mwen ki fè l. E pa mwen menm. E avè w l ap pale. E pa mwen menm. Se avè w l ap pale. E mwen menm ki fè l. Ou pa voye ba li. E pa voye ba l. E pa voye ba l. E pa Se avè w, e avè w li. Yon gason ki gen yon dam. Nenpòt gason ki gen yon fi yon kote, kit se mennaj, kit se madanm, li pa konn egzistans li, li pa bezwen vin wè l pou sa l ap vin fè, poukisa l ap vin la? Nan ki kay li pral vini? Ki kote? E mwen ap voye ba li. M ba w yo, pa voye. Nan ki pak li pral, ok. Si se nan pak ou kite pou m rete epi w ap vin wè m nan pak la? Li menm ki pale avè l koulye a, l fè moun yo tande. Ok, e Liline eksplike nou klè, ki sa k fè w di blan si e nan pak la l ap vini an? Bon, ou konnen, moun yo dan lè la, y ap tande, tou eksplike yo sa k pase. Ok, depi nan mwa novanm, blan voye 200 dola pou kay. 200 dola, m ap peye kay, Pale blan. Lè w voye kòb novanm, donk m peye oktòb. M pral peye novanm, desanm, janvye, fevriye, epi m gen yon gason k ap pral vin wè m an avril, pou ki rezon la? Avè l ap pale, avè l. E lè moun kòb yo ale. E pa la, e lè moun kòb yo ale. M ap pale. Pa gen fi k ap asèpte l nan men pyès gason. Kit gason te rich, li te pòv, sa l te konn bay la, li pa bay li ankò, sof ke l pa gen madanm. Ah, bon, tande. Avè w l ap pale. Avè w, men, men, m konn voye kòb ale. Sa m konnen. Sa m konnen. Ou kapab envite nenpòt moun, nenpòt moun ki ka monte sou live la, li ka monte pou l di, èske si yon gason pa bay yon fi sa l merite, èske moun sa gen madanm? Ah, ou met yon fi yon kote, epi di, ou pa konn anyen, ou pa konn egzistans li, epi ou bezwen vin Sendomeng, ou vin lakay li? Ki kote? Nan yon pak? Wi. Paske pak la fèt pou tout moun, tout moun ka al chita sou nan pak la. E, bon. M ka konprann, Liline, jan m te di talè a, m ka konprann ou fistre de. M pa fistre, non. 200 dola. Ok, si w pa fistre, kòman w fè pale konsa? M pale sa m tande e sa m ap gade anba live la. Ki mwa vre? M pa voye kòb ba li vre. Talè blan. Ki mwa vre? Blan fò tann. Tann. Ok, ou di ou pa resevwa 200 dola depi an novanm? Wi. Yeah, non, novanm, lè w voye kòb novanm, yon egzanp, nenpòt mwa ou voye kòb, se pou lòt mwa ou voye l. Ou voye kòb novanm, novanm pou oktòb. A vle di, ou peye, ou voye 200 dola depi nan mwa d'oktòb. A vle di, depi nan mwa d'oktòb, mwen peye kay, m ap tann, m gen 1 an pinisyon, mwen gen pou m ap vin an 2027. A vle di, nan tout dat sa yo la, m ap chita nan pak oubyen mèt kay la ap tann mwen pou tout dat sa. Tann ke m pa pale fò. Fò tann. Tann ke m pa pale fò. Liline ap pale. E Liline, ban m poze w kesyon. Èske te pou lajan w te a blan? Non, se pa pou, se pou sa menm wi. Se pou sa menm. Paske tout moun yo, moun ki anba live la di wi, se pou enterè m avèk blan, se pou rezidans, se pou lajan, se ti visye m ye. Se chita m chita m ap tann pou blan ban m manje, m pa nan travay, m pa nan anyen, e mwen m konnen, mwen gen travay mwen m ap fè, e se pa gason ki ban mwen, se mwen menm ki genyen l pou tèt mwen. Men si moun anba, fòk avan nou fè yon bagay, fòk nou di moun anba live yo. Moun k ap ekri m mal yo, moun k ap di m betiz yo, Odeline gen biznis li se biznis pa l, li fè l avèk suè l, se pa avèk suè gason l fè l. Yon kesyon pou nou di, lè yo menm y ap poze kesyon anba live la ou menm ou pa wè, men mwen menm mwen m ap gade, kote y ap eksite, di m betiz, di m betiz sòti depi an 2021 ata jodi a, ki fè 4 an kèlke mwa. M gen 4 an kèlke mwa m ap sipòte betiz. M ap sipòte mepriz, y ap di m betiz sal, e m pa janm gen pwoblèm avèk sa. Mwen te sipòte tout sa yo. Konpè, wè lè ou pale, m kite w pale tout sa w vle. Men mwen, lè pa m nan rive pou m ap pale, m ap mande w mosyon, tande, tande. Rezon k fè m mande w mosyon, se paske w ap deal avèk Ayisyen, mwen pa vle pou Ayisyen mete plis, paske pa bliye, se ou k pale. Ou di kote blan ap vini an, èske depi an novanm ou resevwa 200 dola? E sa k fè m poze w kesyon, èske se te pou lajan ok, mosyon konpè, èske blan pe ede m, ok, blan konn ede m peye kay, blan pa konn peye kay konplèt, ou fè 2 zan w ap ede m peye kay, nòmal, 2 zan, ou fè 2 zan w ap voye 320 dola, se pa vre? M asepte. Nou fè 1 an nou pa peye kay pou yon videyo, m asepte, mwen peye l. Nou kòmanse peye 200 dola, voye 200 dola pou ede m. Mwen asepte. Kon nou rive nan mwa d'oktòb, nou kanpe la. Ok, m pa gen pyès pwoblèm avèk sa. Pandan m pa gen pyès pwoblèm ansanm avèk sa. Men, nan moman la koulye a n ap fè kèt pou blan vin Sendomeng, men ki kote l ap vini? Èske ki kote l kite m? Ki kote l kite m depi mwa d'oktòb li voye ede m peye kay? A vle di si m sou kont yon moun, tout moun konnen nan mond lan, Odeline madan blan, Liline madan blan, e tandiske Liline pa gen pyès rapò de afè blan. Ok, pou ki rezon m pote non sa la? Non an m pote moun ap di m betiz tout bagay sa yo la, m pa avèk blan ni pou rezidans kòm moun yo di, ni pou lajan. E pou ki rezon la mwen menm, mwen chita kòm yon jèn fi 40 an k ap tann yon moun ki gen 66, 67 an, ap chita nan man, rele l nan telefòn, pale, bay dyalòg, li pa konn si m bwè dlo, li pa konn si m bwè ji, ki enèji m gen pou pale nan telefòn, èske entènèt mwen peye, epi m la m chita m ap pale, m ap pale nan telefòn. Si blan rele m, m pa pran apèl la, s on lòt pwoblèm. A vle di mwen menm s on moun, s on jèn fi k ap pèdi tan, m fè 4 an de sa ap pèdi tan, epi plis ankò n ap pase m, epi moun yo ap pase m nan betiz, yonn. Epi blan menm, mete moun ap pale nan telefòn avè m lèd. Non, sa p ap fèt. Li lèd. Ok, Liline, kòm ou sou liy lan. Si se, wi. Kòm ou sou liy lan. Tande, kòm ou sou liy lan e ou kòmanse bagay la, èske se yon relasyon ki kanpe oubyen li toujou la? Non, la 55 pousan, se sa ou te di. Ou di la 55 pousan kraze. Ok, good. 55 pousan, mwen, ou konnen mwen m bay verite. Byen ke nou pa t gen chans pou nou bay detay, kòm ou menm ou mete bagay la deyò, so m poze w Non, di sa fè m mete l deyò, se paske talè a ou live, ou pa invite m ke w ap live nan, nan moman w di 55 pousan relasyon kraze, se ke nou gentan kraze relasyon a 55 pousan san mwen menm m pa prezan. Se ke nou kraze relasyon san mwen menm. Sof ke, si, ok, si yon relasyon ansanm, se nou ki fè yon relasyon, ou di relasyon a 55 pousan, se ke ou kraze l a 5 pousan, mwen menm m ret a 45. Se ke 45 lan pi piti, se ke se mwen k ap anba. Ok, good. So, kounye a m poze yon kesyon pandan ke nou gen 2000 konbyen moun k ap gade nou. So, avan m bay tout detay yo, m ap poze w kesyon. Èske relasyon w menm a blan kanpe definitif? Men ou kanpe l lontan, konpè, se pa mwen ki kanpe l. Ou kanpe l depi an mwa novanm, paske si m pa gen aksè a blan, se ke m pa madanm blan. Tande, Liline, pa pale de 200 dola ki pa vin jwenn ou. W ap fè moun yo pran M pa pale de 200 dola, m pa pale de 200 dola, konpè. Tande byen, tande byen. Mwen di w depi an novanm, depi sa w te fin di m nan, ou te gentan kanpe l. Kanpe relasyon pa vle di lajan, m pa avèk blan pou lajan. Sa 200 dola pral fè pou mwen pou m di se pou 200 dola m kanpe relasyon? Men se 200 dola w pale. Se 200 dola w Non, m pa pale de 200, m pale de mwa novanm. Mwa novanm. M pale de 23 novanm. M pa pale de 200 dola. 200 dola sa se bagay kay. M pa pale de 200. Ok, epi tou, ki moun, ki fanm k ap aksepte l, yo voye 200 dola pou l konplete, pou l peye 320 dola, l ap mete 120 dola, etan se gen yon relasyon avèk yon moun, yon relasyon serye, kote tout moun konnen madanm blan? Hum? Liline, Se serye? Sa vle di nou serye ak sa? M ap kite moun yo jije w, Liline. M p ap di anyen, m ap kite moun yo jije w. Bon, yo mèt jije m jan yo vle jije m, sof ke men m nan gran ekran epi y ap gade m mwen menm. Ah. Tèt sa, ba lanmò. Se ki vle di, 200 dola a, se li ki pwoblèm nan, non? Non, jamè. Jamè. Gade m byen pou w wè, konpè. Ou rekonèt mwen depi an 2021, gade ki klas fanm, si w wè fanm sa gen pwoblèm 200 dola pou m ka kraze yon relasyon. M p ap kraze relasyon pou 200 dola, m ap kraze relasyon pou sa moun yo ap di, sa enpe nan staff la ap rakonte, sa enpe nan yo fè m, yo tout sa ki lèdmi m, sa k ap di tenten, m cool. Sa k fè m cool paske m te konnen w te avè m, men pandan staff la vire do ban mwen, ou la mwatye, bon, ou plis ke mwatye vire do ban mwen ke w avè m. Paske depi w kanpe w di 55 pousan kraze, se ke w avè yo plis ke avè m. Si w te di m ka, m a 40 pousan relasyon ansanm, men w di a 55 pousan se ke w kraze l anlè, yo kraze l, nou kraze l. Ou pa konprann? Ok. Manyen zòrèy ou. Non, zòrèy mwen, m p ap manyen zòrèy mwen, konpè. Ok, good. E sa k fè m te di l 45 pousan, se paske blan 45 pousan non, 55 pousan. Tande m, 55 pousan blan repete ban mwen ke w pa pale avè l ankò, ou pa rele l, chak li rele w ou pa pikòp. Èske w kwè nan sa? Ok, ta byen. Dakò? M dakò. Èske blan ka ba w telefòn li pou w wè kilè m sot pale avè l? Èske blan ka ba w telefòn li pou w verifye telefòn li si m pa pale avè l? Ok. Blan, ou pale twòp. Fè blan, fè avan diskisyon, pale anpil, fè blan ba w telefòn li, èske m pa pale avè l? Èske m pa pale avè l pou jounen an la? Non, non, pa pou jounen an, non. M ap pale w blan di. Non, se pa pou jounen an, non, paske, tande, ban m di w konpè. Mwen sensè avèk sa m ap di a. Mwen serye. Ki fanm k ap asèpte ou pa konn entènèt mwen, ou pa konn anyen de mwen, epi chak jou rele m, m pran apèl bèl love, m ap fè terapi pou blan? Alò, m ap fè terapi pou blan, ki moun ki fè terapi pou mwen? Sa l di a e vre. Ki sa moun ki fanm pou? Ki moun ki fè terapi pou mwen? Ki moun ki ban m yon baz dlo lè m swaf? M pa gen moun ki ban m yon baz dlo lè m swaf, men blan li menm li blan vle pou m bay dlo chak jou pou l bwè, pou m bay ji chak jou. Non, m p ap ka nouri yon moun epi mwen m pa nouri, pou ki rezon? Kilès fanm k ap asèpte sa? Si yon fanm ta kanpe l di l ap asèpte sa, ke fanm nan se yon kokorat. Fanm nan yon kokorat li ta ye pou l ta di konsa wi, l ap nouri yon moun, moun nan menm pa konn si l nouri. Vle di, sa sa vle di? Ki fanm k ap asèpte l? Monte yon moun, monte yon moun. Lè blan di l ap voye kòb, e pa nan bank ou di pou blan met kòb li? Ebyen mezanmi, ki klas de relasyon sa ye? Ki klas de relasyon? Pa yon relasyon sa. Relasyon sa ye, bon, li pa menm relasyon timoun 2000 menm. Tande m, Lili. E, mwen menm mwen se yon doktè. Lè m di doktè, ki vle di mwen ka analize les choses. Ou konn sa k fè m p ap bay moun yo detay? M pral ba w rezon k fè m p ap bay moun yo les détails. Ou fin eksprime w, m ap kite w eksprime w jan w fin eksprime w la. Rezon k fè m p ap bay moun yo les détails poukisa 200 dola pa t vini depi an novanm, se paske ou gen 4 an ou te bay blan nan vi w, m respekte sa. Men si m ta bay moun yo detay ki fè 200 dola te kanpe, m pa kwè w t ap menm gen ase kran pou w ta pale jan w pale a. But, M respekte le fait que ou te bay blan. Bon m di w, mosye, pou m pa ta gen kran pou m pale, se sèlman si w bay yon prèv kote w jwenn mwen kouche avèk yon gason sou blan pandan 4 an, w ap gen tou de rezon. Men si se pawòl nan bouch mwen m repete pou di moun pral lapide m, y ap lapide w avan, cheri. Pa fè sa. Pa fè sa. Gade byen pou wè, ou avèk yon fanm ki gen langaj. Ou avèk yon fanm ki gen langaj. Si pandan 4 an, mwen leve men m devan Bondye, m leve men m devan Bondye, m p ap jistifye m devan pèsonn. Sèl sa m ka di, si se Odeline ki te kouche avèk yon gason pandan 4 an, mwen dakò. Tout moun ka lapide m. Men si m pa t janm kouche avèk yon gason pandan 4 an, ou pa ka bay prèv kote m kouche avèk yon gason, ou pèdi. Ok, ok, Liline. Ou pèdi. Èske w ap ban m prèv? Ou gen prèv kote w voye di m, piga m mande blan kòb, piga m sesi, piga m sela. Men se mennaj blan m ye, se fiyanse blan m ye, kote m kanpe piblik. M kanpe piblik, mwen respekte sa. M respekte w kòm yon konpè, kòm yon bòfrè. Kit mwen menm avèk blan, pa kontinye w konpè m. Kit mwen menm ak blan, pa kontinye w konpè m. Alò si w aksepte. Mwen menm, m pa gen pyès pwoblèm, m pa gen pyès rankin avèk pyès moun, men afè w ap di m konsa wi, genyen pawòl si w ta repete se mwen w ap lapide a, se pa vre cheri doudou. Pa fè sa, pa fè sa boo. Tann mwen, tann mwen, ok, pa fè sa. Ou pa jwenn mwen kouche ak gason, e devan Bondye, devan lèzòm, m konnen m fè 4 an, kèlke mwa avèk blan, m poko janm kouche ak yon gason sou li. Se ke ki prèv ou pral bay? Ou pral di men pawòl Odeline te di, wi m di yo. Sa k pase? Mwen di yo. Men, ou pa ka di, men kote m kouche avèk ou. Se yon sèl pi gwo erè m ta fè, se si m kouche avèk yon gason sou blan. Ok, tande m. E batri m pral fini, m ap eseye ale rapid. Ok, èske w ban m prèv, èske w ban m Dakò. Ok, pou m di moun yo sa w te di a? Ou mèt di yo sa m te di a, y ap di w wi oubyen y ap di w non. Moun ki enbesil l ap di non. Men moun ki gen lespri l ap di wi, Odeline gen rezon. Ok, good. Cheri. Kòm ou ban m, ah, blan. Cheri, m pa t di anyen mwen menm. Blan pe. M pa t di anyen non. Ok, kòm ou ban m ok. M pa konn anyen blan. Tande, kòm ou ban m ok, m pral di moun yo rezon k fè 200 dola pa vin jwenn ou ankò. But I'm gonna try my best pou m al anlè a, paske m pa ta vle pèdi okazyon sa pou m gen chaj. Wi, sa sa vre. Rete la. Ann ale Banco. So, kòm ou ban m ok a, m pral eksplike moun yo, paske m te di w sa, m te di w, kòmè, depi se ou ki vle, bagay la deyò, l ap deyò. Men depi e pou mwen, li pa t ap deyò. Kòm ou menm ou mete l deyò, mwen, m ap fini l. Ok. All right. Ok, so avan m kontinye, wi ou non, èske, talè blan, wi ou non Liline, èske m pa t di w, si e ta pou mwen, bagay sa p ap deyò, men si w mete l deyò, m ap kontinye, wi ou non? Konpè, konpè, konpè. Cheri, m ap fè yon bagay, m ap vini. Yeah. Konpè. Èske, wi ou non? Pou tout respè. Èske m pa t di w sa, wi ou non? Mon konpè. Mon konpè. Liline, reponn mwen anvan. Cheri doudou m nan. Ban m di w, jwe wòl diplomat sa, sa se wòl diplomat. Mwen diplomat tou, ok? Pa jwe wòl diplomat avèk pyès moun. M poze w yon kesyon. Kisa m te di w? Ok, si w pa ka di l, m ap di l. Mwen te mande w, ou di piga m mande blan kòb, ni an jwèt, ni an tout bon. Mwen mande w èske w pa bay madanm ou kòb? Non, tande, e pa sa. Odeline Axelis a 40 an m te di l, e m ka sèmante sou sa m te di an. Mwen mande w èske w pa voye madanm ou shopping? Ou di piga blan ban m kòb, se labank pou blan met kòb la. Men lè blan bezwen rele tou, l ap rele nan bank la, l ap di bank la, alo cheri, mwen vle wè, alo cheri, m vle wè televizyon maten, mwen vle wè televizyon a midi. Wi, m konsyan. Moun k ap di m je chèch yo, wi, m konsyan. Je m chèch se vre paske depi sa nou di an, e sa m ka fè. Dakò? Mwen di l, e m ap retounen di w li ankò konpè, pa gen fanm k ap ret avèk blan nan eta pozisyon mennaj mwen fiyanse m ye a la, ki vle pou tout sa l bezwen wè 24 sou 24 sou 24 pou l dakò, pou Odeline, Liline, cheri, sesi sela, non, li pa gen fanm k ap asèpte sa. Ok, si yon moun ta bezwen wè je fanm je chèch k ap pale a, m ap mete m sou gran ekran, ok. M ap mete m sou gran ekran pou moun nan ka wè fanm je chèch k ap pale a. Mwen s on fanm, mwen pa tèmine klas mwen men mwen menm, mwen m konnen mwen m gen langaj pou m pale avèk moun ki bezwen fè diplomat. M pa nan diplomat ak pyès. pyès moun. Mwen mande w, èske madanm ou pa manje? Nou di m, bon, sa k pi bèl la, nyès nou, manman w, tout moun sa yo repete, yo di wi pou m fè papa pitit mwen okipe timoun yo. Pou m rele papa pitit mwen nan kot pou l okipe timoun yo. Dabò, papa pitit mwen pa t voye m pran blan. Si blan te pran m, blan te pran m avèk tout pitit mwen. M pa wè rezon pou tout moun ap pale m, ap di yon pakèt bann isit, bann lòt bò. Pou ki rezon? Hein? Pou ki rezon? Si mwen menm a blan pa ka kontinye, ke nou kite sa depi anlè, m pa pral kite avèk blan anba tab non, paske sonje ou te pwomèt, premye jou lè nou te nan otèl la, ou te di Odeline ak blan, Odeline pa avèk blan, w ap peye kay Odeline. Si jodi a se sa nou vin di, m asèpte l paske se diplomat k ap jwe. Mwen menm, mwen m pa diplomat nan sans sa. M ka fè diplomat nan lòt sans, men jan n ap jwe wòl la, mwen pa egare. M pa egare. Depi mwen ak mete m avèk chyen, nou pa kanpe pou nou ta di konsa. Nou pa kanpe devan m avèk Marc. Nòmalman nou jwe wòl la diplomat antre nou menm. Nou pa janm di devan m. Pou nou te rele Marc, menm jan nou konn ap ban m kòl. Kòman w rele la, pou nou te rele m, pou nou te rele m sou gwoup pa, jan nou te konn ap fè a. Se pou nou te di, Odeline, men Marc sou lin nan wi, Marc te mete w avèk yon chyen, li vle di se ou menm ki chyen. Men, kijan nou pran m? Kijan nou pran m? Paske m pa ISA, OCA, paske m pa gen gran siyati, se pou sa? Non, se pa pou sa. Marc mete m avèk yon chyen, nou rete senp lèzòm. Se pou nou te kanpe, pou nou te di, Marc, m ap mete Odeline sou lin nan pou eskize w devan Odeline, paske ou pa sipoze pran yon chyen atifisyèl pou mete k ap lanbe figi Odeline. Odeline pa yon chyèn. Sa te fè m mal anpil e sa te rete antre nou menm. Se sa te sipoze vin jije sou rezo a. Moun joure m, yo antre nan manman m, sa rete anlè, anba tab, sa pa monte sou rezo. Poukisa se nenpòt sa m di nou mete l sou rezo? M p ap gen pwoblèm pou sa. M p ap gen pwoblèm sou, a vle di tout sa nou menm n ap di la, mwen menm mwen egare m ye? Tout sa nou fè, ok, mande Marc, depi lè l fin mete m ak chyen èske l janm salye m? Li t ap tann se mwen ki te pou salye l? M pa egare m. Diplomat sa n ap jwe avè m nan dja m gentan konprann tout kou sa. Depi m te fin depanse tout kòb mwen an, m te gentan wè se sou kou m te kanpe. M te gentan kanpe, m te gentan wè, m te wè, m te wè jis m te wè twòp. Dja je m kale, m ap gade tout moun k ap fè diplomat ansanm avè m. Ou te ka gen parenn maryaj ou, parenn ou k pral prete sèman k ap pral kanpe dèyè do w pou l mete w avèk yon chyen. Tout moun kanpe rèd, moun nan gen rezon. Epi, depi sa k plis tiye m nan, nan menm moman, konpè, pran sa kòm yon konsyans. Pran l kòm yon konsyans. Nan menm moman tout bagay gaye, ki moun k ap asèpte l? Pa gen moun k ap asèpte l. M renmen blan, se vre. M renmen blan avèk tout kè m. M renmen blan tankou se pitit mwen. M renmen blan tankou de je nan tèt mwen. Men sa a pa ladan. Sa pa ladan. Sa pa ladan. Ale di m pran nan kout ba? M pran nan kout ba, m pran nan kout, kijan nou rele, kijan nou rele sa? An? Kijan nou rele sa? Mande marenn yo si yo rele m nan telefòn. Mande marenn yo si yo pale avè m ankò. Depi yo fin fè tout bagay, depi tout sa k te fin pase a pase depi nan mwa d'octobre pou antre mwa novanm, èske youn nan yo janm salye m ankò? Se ke se staff la ki te avèk relasyon an. Depi staff la fin kraze a, dja, tout bagay vire. Moun pa rele m, ale di se yon egare m ye. Oh, sa pa egare non. Yon fanm twazyèm k ap pale a, sa pa egare non. Sa pa egare. Ale di mwen m te asèpte blan, m te panse jan m te wè nou an se konsa l te ye. Men, staff la pa t ban.